Se pa sou Shein ou achte a ki pwoblèm nan, men se ou pa konnen kisa pou achte, kijan pou seleksyone. Wa se sa. Vini m ban nou kèk bon sit ke nou kapab achte bon valiz sou Shein. Men avan, ban m montre nou kèk valiz ke m t achte deja, ke m ap sèvi avè yo dèzane. Se yon bèl valiz, se yon bagay de kalite. Ti koulè yo, se yon ti twous ke m t achte. Li jis vrèman flou, byen bèl, byen elegan. M pote l plizyè fason. Gen chèn, voye sou do la konsa. Li tonbe, li pa kase, nòmal, bon bagay. Ban m ban nou sit kote n ap jwenn bon valiz, yon sit pou chak kategori de valiz ke n ap gen bezwen. Shop sa rele Elaya. Ale sou Elaya, n ap jwenn bèl valiz, bèl bijou. Answit gen Chiquery, yon seri de valiz vwayaj. Gen bèl valiz ladan l ke w kapab jwenn. Yo pa chè, men se ou pou pran san w seleksyone, konn nan ki shop w ap achte. Twazyèm bèl shop. Sa se yon moman lavi, sa se yon so bagay. Gade, se lè w ap jwenn valiz kote ke lè w gen valiz sa nan men w, li leve rad ki sou ou a, design la tou. Twazyèm shop sa se, ou konn kote w ap jwenn rès videyo a. Ale al gade l. Al gade rès videyo a sou YouTube, tape Nati Do. Donk sou YouTube m bay plis detay, videyo a pi long, m bay tout bagay. M ap tann ou.